Mwen salye nou, kòman nou ye? Jodi an mwen vini avèk yon lòt videyo pou nou. Se pa videyo manje, ni pa videyo remèd natirèl, pase m konn fè kèk ti remèd. M konn bay kèk ti resèt remèd natirèl sou chanèl la tou, sa pral depan de sa mwen konnen, de sa mwen konnen, de kèk ti enfeksyon oubyen gaz, oubyen tèt fè mal, kèk ti remèd mwen konnen m konn mete sou chanèl la, men jodi a se pa ni videyo resèt natirèl, resèt manje, ni pa videyo remèd natirèl. Se yon ti videyo chita pale. Ok? Videyo jodi an mwen fè l se jis pou mwen di tout nouvo abòne ki vini sou chanèl la, m ap di nou byenvini sou chanèl Pla Kreyòl la. Byen ke mwen menm mwen pa poste videyo souvan paske videyo, m ka poste videyo resèt manje, m ka poste kèk ti bagay kòmsi kèk resèt mwen konnen. Men gen vrèman bon resèt mwen konnen, kòmsi gen resèt e mwen te konnen depi lè mwen te lekòl Ann Mari. Bay kèk ane. M gen resèt sa yo la pou jis kounye. Tankou gen resèt sa yo, resèt sa yo, m ka chwazi fè kèk bagay ladan yo, kèk videyo ladan yo. Men gen resèt yo ki mande fò gen, tankou gen de resèt ki mande fò gen, fò gen engredyan, fò gen bon engredyan pou yo. M pa vle lage nenpòt resèt konsa sou videyo chanèl la, paske m renmen lè m ap fè yon videyo chanèl, videyo resèt manje, videyo e sa m konnen, m pa vle kòmsi annik pran yon videyo lage konsa. M jis, m renmen lè m ap fè videyo, mwen chita, mwen esplike videyo a jan pou moun konprann sa m ap fè a. Se pa annik yon videyo, voup, sa ka rive m la, m ka lage kèk ti videyo, wi. Sa ka rive m ka lage kèk ti videyo mwen konnen, ki yon ti videyo senp konsa. Men konsa tou, si m ap fè yon videyo, m renmen lè m ap fè yon videyo, m fè sa m ap fè a pou moun wè se yon videyo m ap fè. Son, kòman m ta di sa, se yon, m pa vle fè bagay yo konsa konsa. E fini tou, bon, m poko vrèman nan yon pozisyon pou m vrèman fè bon videyo pou m mete sou chanèl la, men nou mèt tann, n ap jwenn kèk videyo k ap vini. N ap jwenn bon videyo, resèt k ap vini. Paske chak bagay yo gen tan yo. Men an atandan, m ka vini, m ka poste kèk ti videyo sou remèd natirèl, sa pral depan de kèk ti remèd mwen konnen. Paske gen kèk ti bagay mwen konnen, ou ka lakay ou, epi ou ka jis fè l, epi m ka konnen, epi m konnen, epi m jis lage l sou chanèl la. Epi, lòt bagay m ap di tou, lòt kisa m ap di tou, e videyo chita pale, wi, konsa tou m ka vin fè lòt videyo chita pale. Men videyo chita pale yo pral plis baze sou sa nou di nan kòmantè yo. Tankou si yon moun ou di m pale de tèl bagay, sa pral depan. Sa pral depan si se yon bagay mwen m ka, m gen esperyans ladan l, oswa se yon bagay mwen konnen, oswa se yon bagay mwen veki, mwen ka di, mwen ka bay esplikasyon sou li, m ka vin chita, epi mwen fè videyo sou li. Tankou mwen menm, si m ap pale de tèt mwen, mwen menm, mwen pa, kote m ye la, mwen pa Ayiti. Mwen Kanada. Tankou si m ap pale de peyi an, tankou si gon moun, tankou mwen isit, m poko gen 1 an. Men, si gon moun ki ta renmen konnen, e tankou sou Ayiti, paske mwen se plis moun Ayiti ki gade videyo m yo, tankou pa gen vrèman moun lòt kote ki gade, men se plis moun Ayiti ki gade videyo m yo. Tankou ou menm si w Ayiti epi w gen lide travèse kòmsi kite Ayiti pou w ale, kòm avèk pwogram Biden nan, li gen dwa e desizyon yo gen dwa diferan, ou gen dwa, e gen moun ki gen dwa jis rete Ayiti, yo pa vle al pran wout lan, yo jis rete Ayiti epi yo fè yon moun voye chache yo aplike pou yo. Men sa ka rive pandan w aplike pou yo a, epi w Etazini, ou pa vle rete. Epi ou vle travèse bò isit. Demach pou travèse, pou sòti Etazini, pou vin bò isit. Pou antre, lè w antre bò isit, yo mete w nan otèl. Tan w nan otèl, yo fè, ou fè lòt demach. Gen plizyè lòt demach pou fè pou ou. Jiskaske ou menm ou vin lakay ou. Tankou si gen kèk bagay konsa yon moun bezwen konnen, m gen dwa di bon, m ap fè yon videyo pou m vin esplike nou mwen menm, men kijan pakou pa m te ye, men ki kote m te ye, men ki kote m vini, men ki kote m sòti, men ki kote m ale, jiskaske paske bagay yo se e demach, lè w isit, lè w antre isit, se tout yon pwosesis. Se tout yon pwosesis. Ou sot nan sa, ou tonbe nan sa. Ou sot nan sa, ou tonbe nan sa. Ou tonbe. Se konsa isit ye. Se pa annik vini epi ou voup, ou monte. Non. Se ti pa ti pa. Se mach, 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 mach. Lè w vin isit, yo di w men kijan, men kijan, men tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay. Epi, yo kenbe men w jiskaske ou menm pou ou rive nan yon pwen, epi yo menm ou rive nan yon pwen, jiskaske ou menm ou rive nan yon pwen pou kote pou rive a. Paske isit se konsa sa ye. Se pa annik vip epi parèt non. Tankou mwen menm, anvan m vin isit, m te Etazini. Lè m Etazini. Bon, se Etazini, de tout fason se Etazini pou ye, pou antre bò isit. Depi ou Etazini ou antre bò isit, depi ou moun ou bezwen konnen de A a Z, lè ou antre, depi ou antre, kijan sa te ye pou ou, èske konbyen tan ou fè avan ou y al mete w nan otèl, pandan w nan otèl la, kòman demach yo te pou ou avan ou resi, avan ou kite otèl, lè w kite otèl la, kòman demach yo te pou ou, jiskaske ou menm ou vin, e, jiskaske ou menm ou vin lakay ou, pandan w lakay ou, kijan sa ye pou ou, èske kou w rive ou jwenn travay, èske lè w jwenn travay, kòman sa ye pou ou, èske kòman peyi a fonksyone, èske kote w ye an, ou alèz pou, kòmsi pou fè evakyasyon, kòmsi èske ou pa gen pwoblèm, tankou si w bezwen pran bis, pran metwo, èske kòman sa ye, èske pa, èske, kòman bay, kòman vi bò isi an ye. Ok, si yon moun ou bezwen, kòmsi pou m fè yon ti chita pale de sa, m ka jis esplike se selon esperyans pa m. Ou konprann? Se selon sa mwen te veki de tan jou, tan jou, tèl lè, tèl lè, tèl lè, tèl lè, tèl lè, tèl lè. Tankou isit, depi w vini, ou konnen fò w mache sou 13 pou w pa pile 14. Depi w pa nan peyi w, se degouden w vin fè, mennen kò w fason ou fè degouden an. Paske si peyi w te bon, se pa la w t ap ye. Sèl sa m ka di w, e sèl sa m ap di yon moun ki deside kòmsi vini isit, tout bagay se prensip. Tout bagay gen lwa. Depi w nan peyi sa yo, tout bagay gen lwa. Ok? Ebyen, kisa m t ap di ankò? Epi, wi, m ka fè lòt videyo. Tankou lè mwen nan lari, m ka jis fè. fè vlog, tankou si n ta renmen m fè vlog pou nou pandan mwen nan lari, m gen dwa jis chwazi di bon m ap fè yon ti vlog. M ap moutre nou tèl bagay, m ap moutre nou tèl kote, m ap moutre nou tèl kote. Ok? Pou nou wè peyi an, pou nou kòmanse adapte nou kòmsi si gon moun ki vle vini, ok? M pa gen pwoblèm, m ap fè videyo sou sa pou nou. Ok? Pase m pral kòmanse fè kèk videyo chita pale tou sou chanèl la pou m pa fè resèt manje sèlman. Pase pou nou ka wè m pi souvan, pou nou ka kominike pi souvan, pou n pa panse se lage m lage chanèl la, se pa lage m lage chanèl la. Se jis e pozisyon an poko vrèman nan plas li pou m fè kèk resèt. Men, m ap plis tanzantan, m ap fè ti videyo. Videyo chita pale, videyo chita pale, jiskaske. Epi mwen, se selon depan, sa pral depan de nou menm ki vle, sa pral depan de sa nou vle nou, kisa nou vle pale. Ou konprann? Antoulèka, m ap kanpe videyo a la, m pa vle videyo a twò long, m ap mande si nou renmen videyo a, kite yon like. Kite yon like, paske m remake nou pa renmen like videyo. Lè nou pa like videyo a yo, li, YouTube p ap refere yo bay lòt moun. Tankou, lè nou gade videyo yo, nou abòne. Men fò abòne a, fò nou like. Si nou abòne ak chanèl la pou n kontinye gade videyo. Men si nou renmen yon videyo, si nou gade videyo a nou renmen l. Si nou renmen, fò n ka peze sou ti bouton like la pou n ban m ti like la. Paske sa ap ankouraje m tou pou m kontinye mete videyo sou chanèl la. Men si nou pa like, li p ap ankouraje m paske videyo YouTube fò ou pa ka annik pran, li pran du tan, ou pa ka pran nenpòt, ou pa ka annik fè yon videyo pou lage l konsa sou YouTube. Fò w prepare. Fò w prepare. E si pou m prepare yo, fò m ankouraje m tou mwen menm k ap fè videyo. Pou ankouraje m avèk ti like la. Ok? Ebyen, se tou sa m te gen pou nou jodi a. Nou ti chita pale. Ebyen, n ap wè nan lòt ti videyo. Bye tout moun. Kite yon kòmantè, m ap vin reponn. Bye.